Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a se avèk plezi ke mwen retwouve m ankò avèk nou pou yon lòt videyo. Kote jodi a nou pral diskite yon sijè ki vrèman enpòtan ke anpil nan nou mwen panse kapab benefisye de li. Nou pral pale de la konparezon. Konpare tèt ou avèk lòt moun e ki sa sa genyen ladan li. Ok, jis avan ke nou rantre nan sijè an, nou vle di bonswa, bonjour, byenveni ak tout moun ki apèn branche sou chanèl sa. Nou swete ke ou kapab renmen sa kap pase sou chanèl lan, kote nou pataje eksperyans nou pou yon lòt jenerasyon kapab fè mye ke nou. E ou kapab renmen chanèl lan e abòne avèk li pou kapab konnen lè nou poste nouvo videyo. A ou menm ki abòne avèk chanèl la, nou vle di w mèsi pou fidelite w e nou kontan avèk ou yon lòt fwa ankò pou nou pataje yon lòt sijè. Jodi a nou pral pale de konparezon. Men konparezon an, mwen vle, mwen vle fè sijè sa jodi a ansanm avèk nou. Ou menm ki ap gade m la, Mwen ta mande ou pou fè yon eksperyans ansanm avè m pandan ke n ap pral debat sijè a. Nou pral itilize yon metafò. Ok? Tout moun imajine ke ou chita nan yon machin, w ap kondwi. Menm si w konn kondwi, menm si w pa konn kondwi, imajine ke w nan machin, w ap kondwi. Ok? Lè w nan yon machin w ap kondwi, ou sou yon wout. Ok? Ok. N ap konsidere wout lan se lavi a. Machin nan se tout sa ou posede, tout bagaj ke ou mennen avèk ou, e ou menm, ou se chofè a. Lè ou pa konn kote ou prale, ou itilize GPS pou kapab pèmèt aske ou jwenn kote ou prale an lè w ap swiv yon wout. GPS nou nan machin nan, se Bondye. Ok nou pa konn kote nou prale nou mete yon adrès nan GPS lan e li mennen nou egzakteman kote nou dwe ale a lè l di nou vire agoch nou vire agoch lè l di nou vire adwat nou vire adwat ok kounye a si w klè nou pran n ap swiv anndan metafò lan ou sou yon wout w ap kondwi avèk yon GPS Premye bagay, lè w ap kondwi sou wout la, ou kapab remake ke chak machin ki sou wout sa, yo gen yon direksyon diferan. Gen machin k ap monte, gen machin k ap desann. Sa vle di, nan wout lavi an, nou tout pa pral menm kote. Sa vle di nou tout p ap janm mete tèt nou nan menm direksyon. Nou tout p ap gade menm kote. Dezyèm bagay pou gade, imajine toujou ou nan machin nan ou sou wout lan. Nou tout p ap deplase menm lè. Paske lè w monte sou wout lan, w ap jwenn machin devan w, w ap jwenn machin dèyè w. Sa vle di, lavi an pa yon kous kote nou tout derape an menm tan, nou gen yon lè pou n rive, nou gen yon kote nou tout prale menm kote. Lavi a pa yon kous. Sa vle di, si w gen moun ki devan w ki reyalize de bagay ke w ta renmen reyalize ke w poko reyalize, ou pa ka anvye yo ni rayi yo pou sa. Ou pa kapab paske yo pa deplase menm lè avèk ou. Genyen moun tou ki dèyè w, ou pa ka panse ke se paske yo parese oubyen yo pa t fè efò ase ki fè yo pa menm kote avè w. Yo pa t deplase menm lè avè w. Yo pa t gon seri de travay, yo pa t kòmanse fè menm lè avè w. Si pa egzanp ou ta renmen genyen yon diplòm, ou al ou kòmanse lekòl ane sa, gen moun ki te kòmanse depi 3 zan, 4 an de sla. Sa vle di y ap nan yon klas anlè w, y ap gradye avan w, y ap diplome avan w. E gen moun tou ki poko prè pou yo kòmanse ane sa, ki pral kòmanse lekòl lòt ane, oubyen ki pral antame yon pwosesis pou yo reyalize yon bagay nan vi yo lòt ane. Sesi di, nou tout sou yon menm chemen, men nou pa deplase an menm tan, sa vle di nou p ap janm menm kote. Twazyèm bagay tou ou kapab reyalize, nou toujou sou wout lan, n ap kondwi, nou tout pa pase nan menm wout. Si w ap swiv GPS ou, ok, mwen si m mete pa egzanp nan GPS mwen, m ta renmen rive ale Boston. Yon lòt moun, li ta renmen ale Lawrence. Nou chak mete yon adrès ki diferan. Sesi di, nou chak pral pase nan yon wout ki diferan. Men èske sa vle di pou otan, si m pa, si GPS mwen di m fè adwat, GPS ou di w fè agoch, pou m di non ou te dwe fè adwat paske se adwat mwen fè, oubyen pou ou di m mwen te dwe fè agoch paske se agoch ou fè? Non, paske lavi an, nou chak genyen wout pa nou ke Bondye trase devan nou, li ba nou direksyon pa l, nou sèlman bezwen pou nou kontinye swiv GPS nou. Katriyèm bagay, sou wout lan nou p ap rankontre menm difikilte. Sa ka rive kote m ap pase sou wout la, m jwenn yon aksidan sou wout pa m nan. Ou menm, pandan w ap pase sou wout pa w la, ou jwenn y ap travay nan wout la. Sa vle di, menm si nou ta sou menm wout, nou ap pran yon menm direksyon, nou p ap janm, janm, janm rankontre menm difikilte. Paske, nan chak moun, Bondye gen yon wout ki trase pou lavi w, e li mennen ou nan direksyon ke li vle. Ou pa ka panse ke lefèt ke yon moun te rankontre tèl pwoblèm lè l t ap reyalize yon bagay, ou pral rankontre pwoblèm sa a tou. Sa ka rive ou jwenn yon lòt pwoblèm ki petèt pi gran ke sa oubyen pi minim ke sa, men tout pwoblèm yo vini an fonksyon de sa ke moun ki ap resevwa pwoblèm nan kapab sipòte. Paske Bondye li pa janm ba nou anyen o tante nou odela de fòs nou, odela de sa ke nou kapab sipòte. Lòt bagay ke nou ka reyalize, nou toujou sou wout lan, ok? Lòt bagay ke nou ka reyalize, nou pa kouri avè menm vitès. Mwen menm kouri, pi plis mwen kouri, se sou 80. Alòske mari m kouri pi rapid pase m. Bon. Nou pa kouri a menm vitès. Paske gen yon pakèt aspè nan kesyon vitès. A vitès ou kouri, li depann de ki kantite eksperyans ou genyen kòm chofè. Ki kalite chofè w ye. Si w se yon chofè 2020, ou p ap janm kouri menm jan ak yon chofè 1900. Oubyen yon chofè, yon moun ki t ap aprann ou kondwi, oubyen eksetera, yon moun ki te fè dè e dè e dè e dè zane l ap kondwi, ou menm ki fèk aprann kondwi, ou p ap janm kouri menm jan avè l. Dezyèm bagay, gen eksperyans yon moun nan fè. Yon moun ki te fè aksidan, ok, lè l ap kondwi, w ap wè li pi pridan ke yon moun ki pa t fè aksidan. Oubyen tou, lefètke li te fè aksidan paske li t ap kouri dousman, li bezwen retire kò l sou wout la, li kouri vit. Tou depan. Sa vle di, eksperyans nou e jan nou resevwa yo, de twomatism ki afekte nou, yo ka, yo pèmèt aske nou mennen lavi nou diferaman. Lòt bagay ankò ki kapab afekte vitès nou sou wout lavi an, se ki kantite moun ki nan machin nan. Tank machin nan gen plis moun, li pi lou. Sètadi ke si se, mwen menm lè m kouri a 80, se mwen sèlman ki nan machin nan. Lè m avèk pitit mwen, m ansanm avèk mari m, m pa kouri fò. Ok? M pa kouri fò. Paske machin nan pi lou. Sa vle di, nou tout pa gen menm responsabilite. Ok? Sou wout lavi a, nou chak gen de responsabilite. Gen moun ki gen sèlman tèt yo pou yo panse avè l. Men gen moun ki gen pitit pou yo panse, madanm, mari, frè, sè, manman, papa. Yo gen yon pakèt responsabilite pou yo panse. Machin yo chaje, yo p ap janm ka kouri ak menm vitès ansanm avèk ou. E ou menm si w se moun ki gen machin ou chaje konsa, ou pa ka met nan tèt ou ou pral kouri menm jan avèk yon moun ki pa gen pèsonn nan machin li. Ok? Tankou pran pou egzanp byen senp. On moun ki ap travay, l ap touche, pa egzanp, 2000 dola chak 2 semèn. Yon lòt moun ap travay tou, l ap touche 2000 dola chak 2 semèn. Men youn pa gen anyen sou kont li. Lòt lan, li gen de responsabilite, li gen timoun lekòl, li gen yon seri de bagay pou l fè, li gen kay pou l peye, eksetera. Premye moun nan kapab antre nan yon chòp ak 2000 dola l, l achte yon rad pou 1000 dola. Èske dezyèm moun nan oblije di paske entèl achte yon rad pou 1000 dola, m pral antre nan chòp tou m al achte yon rad pou 1000 dola? Alòske ou gen kay pou peye, ou gen lekòl pou peye, ou gen responsabilite. Oubyen pou w santi w mizerab paske entèl achte yon rad pou 1000 dola, ou pa ka achte yon rad pou 1000 dola. Non. Nou chak genyen bagaj pa nou nan vi an, nou gen responsabilite nou, nou gen machin nou n ap kondwi sou yon wout, nou dwe rete nan wout pa nou pou nou pa ap gade sa lòt moun sou lòt bò wout la ap regle yon fason ki pou deranje nou. Nou ka toujou gade sa yon moun fè, Ok, nou ka toujou gade sa yon moun fè ki bon pou nou fè efò pou nou reyalize l. Men si w ap gade sa lòt moun fè e yo fè ke ou santi ke ou pa reyalize anyen, oubyen tou yo fè ke ou rayi moun sa, gen yon pwoblèm. Ok, gen yon pwoblèm. Lòt bagay ankò nou kapab konsidere lè w ap kondwi sou wout lavi an. Mwen rete kwè ke nou ansanm avèk mwen, ok? Mwen rete kwè ke nou ansanm avèk mwen. E si w toujou ap gade videyo sa, ba li yon thumbs up, epi abòne avèk chanèl la. Ok? Lòt bagay pou nou gade sou wout lavi an, gen moun ki ap kondwi sou wout lan, ou pa konn depi kilè yo sou wout la. An pran egzanp, yon moun k ap soti New York pou l vini Boston, li ka fè katrèdtan nan wout. Yon moun k ap soti Indiana pou l vin Boston, li ka fè dizuitèdtan, vennkatrèdtan nan wout. Sesi di, dire ke ou genyen sou wout la, tan ou genyen depi w ap kondwi, difikilte ke w rankontre, yo kapab pèmèt ou fè wout la dwat, ou ale, vòl dirèk, oubyen ou oblije pran poz nan wout. Ou kanpe pou w rechaje batri w pou w mete gaz, pou w manje, pou w fè bezwen fizyolojik ou, pou w bwè ti dlo, eksetera. Gen moun tou ki nèk pran wout lan, li gen kapasite, li gen fòs, li kondwi katrèdtan dwat, li ale, li rive kote l prale a, li fini. Men gen moun, chak inèdtan l oblije kanpe, paske fòk li rechaje. Menm jan nou, menm jan èg lan, lè ke li, li rive nan yon sèten laj, li ale, li poze l yon kote pou l kapab rechaje li pou l vole, se menm jan an tou. Lè nou ap, lè nou ap kondwi sou wout lavi a, genyen de moman fòk nou aksepte pou nou kanpe, pou nou rechaje batri nou, pou nou reprann fòs epi pou nou avanse. Paske, lè n ap kondwi sou wout lan, nou pa ka kanpe. Nou pa ka kanpe. Se kondwi ale. E menm si w ta kanpe, sa ki enteresan nan wout lavi a, ou pa ka rete sou wout la. Paske w ap wè lè w kanpe sou wout, si se an pàn ou an pàn, y ap remòke machin nan pou ou. Paske l pa ka rete sou wout la. Kèlkeswa fason an, ou pa ka rete sou wout la. Ke se remòke yo remòke w, ke se ou menm ki kondwi ale. Ki vle di, nou pa ka rete sou wout lavi a, kanpe nèt. E nou pa ka fè kondwi lavi nou yon fason, nou tèlman kraze kò nou, se remòke yo vin remòke nou, arive a yon sèten moman. Lòt bagay ankò mwen vle di, se ke gen nan nou k ap fin rive nan yon destinasyon. Ok, kote nou te deside ale, lè nou rive, nou wè ke nou ka ale pi lwen. Egzanp, gen moun ki ale, ki ale, ki ale, ki achte yon kay. Apre sa li reyalize, bon, avèk travay li, avèk sa l ka fè, li ka gen yon dezyèm kay. Gen moun tou ki ale lekòl, ki diplome, ki gen yon lisans. Apre sa li deside pou l al fè yon metriz. Apre sa li deside pou l al fè yon doktora. Sa vle di, ou ka toujou kondwi bout pa bout, ou ka toujou ale dan de ti destinasyon, ou rive, ou reprann fòs, ou rekontinye avanse. Rezon ki fè nou vini avèk metafò sa jodi a, pou kapab imajine tèt ou lè w ap kondwi, lè w ap kouri sou yon wout. Si w ap plede gade agoch adwat, w ap fè aksidan. E si w ap kondwi sou wout lan, lefètke w wè moun ki devan w lan ap kouri vit, ou bezwen ale pou w depase l paske li pa sipoze devan w, w ap fè aksidan. Si w ap rete tou w ap gade moun ki dèyè w la nan retwovizè w ap fè l grimas, ou pa fokis nan wout la kote w prale a, w ap fè aksidan. E moun nan ap pase, l ap kite w sou wout la. Sispann konpare tèt nou avèk lòt moun. Sispann anvye moun ki rive e sispann gade moun ki dèyè nou mal. Paske nou pa t deplase menm lè. Lavi a pa yon kous, lavi a pa yon konkou, tout moun genyen destinasyon pa yo, tout moun genyen yon adrès ki diferan nan GPS yo ke Bondye ap mennen yo ladan l. Sesi di, si jodi a, ou sou wout lavi a, ou a yon distans, ou wè gen moun ki devan ou, fokis sou wout ou, fokis sou plan Bondye genyen pou ou, fokis sou lavi ou, swiv GPS ou e ke li mennen ou kote ke li deside pou li mennen ou lan. Pa gade ni agoch, ni adwat. Pa anvye moun ki devan w, pa rayi moun ki dèyè w. Paske, santiman sa yo, aksyon sa yo, konparezon sa yo, yo ap fè w plis mal ke byen. Lè w panse ke w ap gade moun ki devan w, w rayi l, ou pral fè eksè pou w kapab rive kote l ye a, Alòske lè pa w la potko rive pou rive la. Se pa ak vitès sa w te dwe kondwi. Se pa avèk antouzyas sa w te dwe fè yon seri de bagay. Ebyen ou echwe. Se pa rakousi sa w te dwe pran. Si GPS la di w fè adwat, ou menm ou twouve si w ale tou dwat, w ap rive pi vit, ebyen m pa kache di w. Ou prale dwat vre wi. W ap rive yon kote. W ap reyalize ke kote w prale an pa bon. Kounye a pou w ap swiv GPS la pou l mennen w kote w vle ale a. Ou wè konbyen tan w fè nan wout? Ou fè plis tan. Sa vle di, rete nan plan Bondye. Pa konpare lavi w avèk lavi lòt moun. Pa fè eksè pou reyalize sa lòt moun reyalize ke Bondye poko vle w reyalize nan moman sa. M pa di pa travay. M pa di pa konsantre w pou fè efò pou rive. Men, veye, veye, e kite zye w branche sou GPS ou, konsa ou kapab swiv wout ou dwat e pou w kapab rive a destinasyon ke Bondye trase pou ou. Bòn fen joune, m swete videyo sa nou renmen l, nou ba li yon thumbs up epi nou abone avèk chanèl la. Pa bliye, mwen renmen nou anpil e n ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Bye bye! Ale nan deskripsyon anba pou gade lòt videyo ankò ki ap vrèman enteresan pou ou.